Kidnape Evelyne Sincère. 3 ti vakabon tiye Evelyne Sincère. Evelyne Sincère paran l soti nan yon pwovens ki rele Brajera nan Plaisance du Sud kote m soti. Evelyne Sincère se kouzin zanmi m an Ayiti. Ou monte sou Facebook, ou kolekte yon bann zetwal. Ou fè konnen ke Evelyne Sincère ta sanble fè pati de gang. Poko janm tande ke ou monte pou eskize w. Il arrive que Evelyne Sincère se yon jèn ki t ap chache lanmou. Il arrive que Evelyne Sincère se yon jèn ki t ap chache soti nan Siyon pou l gen yon pi vi ki pi byen. Paske li jwenn yon vakabon sou entènèt la ki mete rad doktè sou li. Epi l al rankontre l nan kafou ayewopò, paske Evelyne Sincère panse ke nan wout kafou ayewopò petèt li t ap jwenn yon nèg ki mennen l Laplèn. Petèt li t ap jwenn yon nèg ki mennen l Juvena. Petèt li t ap jwenn yon nèg mennen l Petyonvil, e Pèleren, e anwo Kenskòf al abite pou l chanje lavi l, pou l te ka chanje lavi paran l yo tou. Men Mòlòskòt vèsyon 2020, brother. Ou touye Evelyne 2 fwa. Lè w fè tout moun ret kwè ke se yon timoun ki te asosye nan gang, san w pa konn anyen. Kite m fè Evelyne Sincère yon pwomès nan videyo sa, brother. Mwen Johnson Napoléon. Paran Evelyne Sincère pa gen lajan pou l trennen w lajistis. Mwen gentan trennen w lajistis deja. E m ap peye kèlkeswa lajan kil fo a pou m fè w kanpe yon jou sou entènèt sa a pou w di mwen se mantè. M prezante eskiz mwen a Johnson Napoléon e m prezante eskiz piblik mwen a paran Evelyne Sincère. M ap fè l tou pou plizyè lòt jèn ayisyen oubyen lòt ayisyen ki gen gwo non, tankou Wendell Théodore ann Ayiti ke w ap ou chèche elimine, tankou Valery Numa, tankou Bob C, tankou Christina, Christine Coupet, brother. M ap fè l pou moun sa yo ki gen kòb wi, k pa vle atake w, men mwen menm m ap fè l pou yo, men m ap fè l bokou plis, brother. M ap kontinye fè l, e pa m ap fè l non, m ap kontinye fè l pou Evelyne Sincère. Ou tiye tifi a yon dezyèm fwa. To point where mwen pran telefòn mwen, m rele yon zanmi ann Ayiti, m di l, brother, m vle ede fè antèman l. Misye di m, brother, pa foure bouch ou nan bagay sa. Tifi a se nan gang li te ye.